Bonjou, bonswa tout moun. M espere ke nou anfòm, se zanmi nou, frè nou, frè Ovens, mesaje a, k ap pot mesaj pou nou pataje a. Jodi an la, m vin fè yon ti videyo sou travay, guys. M vin pale san filtè la. Ok, san filtè, san patipri. Nou vin pale dirèk la. Ok, e se just yon enspirasyon li ye. Ou konprann sa m di w nan? Avan, lè yon enspirasyon vini, pa panse se sèlman mizik. Yon bagay ou pral di se yon enspirasyon ki monte, ki vin fò, vin pale sou sa w pral pale a. Ok, m vin pale de travay, guys. Avan tou, m ap salye Jolo Bèl Gason. M ap salye nèg pate a tou. Ok, so, tout jèn an Ayiti ki retire konplèks la, ou pa bezwen jèn tout, tout Ayisyen ki pa gen konplèks lakay yo, ki kwè nan travay, ki wè yo bezwen mwayen pou yo fonksyone, yo pa kè de vwazinaj k ap pale yo mal, kondisip ki pral pale yo mal, pwofesè k pral pale yo mal, ou konprann sa m di nou? So, chapo ba pou nou. M aplodi tout sa nou fè. Ok? So, m son jèn, mwen travay tou. So, m Ozetazini m travay, piske se sa k pou ba w lajan pou met nan pòch ou. Ok? Afè bagay ou pral kè de moun k ap pale, bay moun sa yo p ap ka ba ou. Panse si w pa bezwen. Panse si w pa bezwen. Retire konplèks lakay nou. Retire konplèks lakay nou, guys. Anpil Ayisyen nou pè. Ou pè pou san bourèt. Ou pè vann fwi, etandiske fwi ka ba w lajan. An nou vin byen klè. M gen yon avoka m konnen, s on Italyen. Misye di m konsa, li te prèske fè 4000 ewo, 4000 ewo pa semèn, ok? 4000 ewo, li t ap viv ann Itali, s on avoka. So, li riske pèdi lavi li. Li vin Etazini la. Misye se building l ap clean. M rankontre misye nan yon libreri, kote m t al prete yon liv nan libreri. M rankontre avè l, nou pale tou sa. So, misye te wè m ta pral travay. Misye di m, monchè, m apresye sa, m wè w gen pantalon travay ou sou ou, bòt ou nan pye w pral travay. Gen anpil moun ki pa kwè nan travay isi, wi. M di, a, mwen menm, ban m di w, frè m, m se ameriken sou papye, but ayisyen m ye, wi, frè m. M pa gen mantalite amerikèn non, frè m. M kwè nan travay, m pa vin betize nan peyi an. M vin travay pou m peye bil mwen. Paske Ayisyen t vini, vin pran plezi, vin fè moun wè bagay, y ap byen pase, yo pa sou travay, oubyen ki bezwen fè kòb ilegal, oubyen kòb fasil, sa se yo menm. Ou konprann? Men, majorite Ayisyen t vini la, sitou moun ki antre pase pa Meksik, moun ki vini nan Biden, anpil moun ki vini la, yo gen yon detèminasyon tèt chaje pou yo rantre. Ok, ou menm k ap gad videyo sa, gen anpil bagay ou ka fè pou rantre lajan. Si se fritay la ou ka fè pou rantre lajan, fè fritay la. Si se ji kole ou ka fè, fè ji kole a pou rantre kòb. Konprann? Sanble lajan pou fè yon biznis pou rantre lajan. Yon biznis ki rantab. Ou menm ki an pwovens, si se fwi ou ka vann, si se kann ou ka vann, si se mango ou ka rache met nan sachè pou vann, si se kann ou ka koupe met nan sachè pou vann, anana. So, tout bagay sa yo bay lajan. Si se fab, si se savon ou ka vann lakay ou, si se spaghetti ou ka vann an gwo, diri ou ka vann an gwo, tout bagay ou wè ki pate cho yo, ki ka fè w rantre kòb, an nou vann yo, guys, an nou fè biznis, an nou retire diplòm, an nou mete diplòm yo de kote, an nou mete etid yo de kote, ok? An nou wè rantre a, an nou wè sa nou bezwen fè. Nan moman la, e lajan li ye, depi w sou tè a ou bezwen lajan. Poukisa w kite etid yo boulvèse w, ou pa sou fè biznis? Malgre w ap travay, eseye fè yon biznis pou rantre. Ok? Ou se yon reyalizatè, ou fè videyo. Pa vre? So, gen jèn ki ka fè videyo tou. Envesti nan jèn sa yo, mete yon pwodiksyon kanpe. Pwodiksyon an mete kanpe a, ou pral fè jèn vin ap travay nan pwodiksyon an, men ou menm w ap se lidè oubyen w ap DG pwodiksyon an. Oubyen CEO, jan w vle di l la. Ou konn fè manje, fè yon restoran, w ap vin jwenn jèn pou vin travay. Si se pate a ou ka fè, ou mete yon pate kanpe la, ou ka fè l, ou fè jèn vin travay ansanm avè w, ou bay lòt jèn travay. Guys, an nou pa fè enteresan. W ap wè lè jèn nan rive Sendomeng, li panse yon lòt jan, piske w ap wè Dominiken yo pa konplekse, Dominiken yo ap vann fwi la nan New York. E sa k pase? Yo toujou bèl, yo toujou byen abiye, e tèt pafen 200 dola, 300 dola y ap mete, valiz 500 dola, 600 dola t nan men yo, asirans machin yo nan nenpòt 600, 700 dola, e dènye tèt BMW ap woule. Sa k fè sa? Yo kwè nan travay. Malgre dèfwa moun nan konn rive twò wo, moun nan konn rive twò wo, l al pran yon bil ki twòp pou li, paske l ap travay. Gen de bil pou nou pa pran, ou ka toujou fè tèt ou plezi, but gen de bil ki pa pou moun tou k ap travay lè w poko fè ase. Ok? So, guys, m fè videyo sa, se pou m ankouraje moun ki gen konplèks yo, pou yo met konplèks sa de kote. Konprann? Moun ki kwè nan etid, moun ki kwè nan diplòm. Gen de diplòm ou genyen l poko ka fè w manje, ok? Gen moun ki gen diplòm nan kontablite la, yo poko ka manje piske yo poko jwenn kote pou yo travay. Poukisa w pa chèche fè yon lòt diplòm? Hein? Poukisa w pa fè yon pèmi nan konstriksyon pou al fè konstriksyon? Poukisa w pa fè yon pèmi, ou al fè yon klas ki rele OSHA, si se yon klas kote yo pale w de konstriksyon pou travay nan tout site, nan tout pati konstriksyon, kote y ap fè konstriksyon. Poukisa w pa rantre w nan konstriksyon? Pandan w poko ka fè kòb nan kontablite. Pandan w poko ka fè kòb nan kontablite, poukisa w pa lage w nan taksi a? Sa k pase la? Gen avoka la wi, ki pèdi travay yo e taksi y ap fè nan New York. Sa k pase? Yo fè lajan, yo lage yo nan Uber a. Poukisa w pa nan lage w nan Uber Eats la? Ou twò enpòtan? Uber Eats pa bay lajan? Sa k pase w la? Panse a sa w pral rantre a, pa panse a diplòm, a etid, a moun ou ye, moun ki pral wè w. Moun sa yo, èske yo peye bil ou? Moun sa yo, èske y ap ba ou? Moun yo just wè w. Ou konn kilè y ap vin ba w valè, se lè w gen nan men w. Se lè ou p ap tann nan men yo. Moun sa yo ou pè a, ki fè w pa vle fè biznis devan lakay ou, ou pa vle vann, ou pa vle fè komès lan, ou wont de moun sa yo. Moun sa yo pa gen pou yo ba ou. Kite w fè biznis lan la, kite w ap fè yon bagay pou w antre la, moun sa yo pral vin mande w kredi, moun sa yo pral vin mande w prete, moun sa yo pral ba w valè, yo pral leve w wo, lè w ap ka mete bèl ti rad sou ou, lè w ka abiye. Konprann? Lè w ka pran swen pitit ou, moun sa yo pral ba w valè. Guys, pakèt de moun k ap pale, pa gen so metye. Ok? Pa gen so metye, guys. Fè biznis pou antre lajan, jèn fi, jèn gason, retire bote a, mete l de kote, mete, ou bèl, tout moun konnen w bèl, ou konn abiye, ou anfòm. But, fè yon bagay pou w fè lajan. Yon bagay ki rantab. Konprann? Medam fè biznis, mesye fè biznis, retire konplèks la. Wè rantre, pa wè diplòm. M ap salye Jolo bèl gason, m ap salye nèg pate a, m ap salye nèg ble a. Mesye, chapo ba pou nou. Tout moun ki kwè nan travay, ki pa kwè nan ret tann nan men moun ki met pye yo deyò oubyen ki met kò yo deyò, ki met pye yo nan dlo a pou yo janbe dlo a pou yo al chèche lavi, pou yo antre lakay yo a pwovizyon pou bay fanmi yo, madanm yo, pitit yo, manman yo, frè yo, papa yo. Chapo ba guys, chapo ba. Ok, travay se sa l ye. Biznis lan e sa l ye guys. Lè w ap travay pou yon kòb pou panse pou fè biznis, yon bagay ki pral fè w rantre. Ok, moun ki pa vle travay yo, lè w vin rive yon moman, moun ki t ap ba ou a pa ka ba ou ankò, w ap wè sa k ap pase kounya. Sa k vin pase kounya, ou nan tout sa k pa bon. W ap tann moun sèlman pou ba ou, ou pa vle travay, poukisa w pa di moun nan ou vle fè yon biznis? Poukisa tan w mande moun nan pou l achte yon tenis pou ou k ap 300 dola, poukisa w pa fè yon biznis w ap demare l a 300 dola pito? Hein? Tan w bezwen achte yon valiz Louis Vuitton nan 600 dola, poukisa w pa fè yon biznis? Konprann? Ou jwenn yon Jean Robert la, tan w mande Jean Robert a 600 dola, achte yon valiz pou ou omwen 600 dola. Konprann? Fè w bèl chak tan, voye 150 dola, 200 dola ba ou pou al nan studio pou fè w bèl. Poukisa w pa pran kòb sa yo sanble yo pou fè yon biznis? Fè yon biznis k ap rantre, oubyen si w wont fè biznis lan, chache yon moun pou fè biznis lan pou ou. Paske m konnen gen anpil nan nou, nou konplekse. Konprann sa m di w nan. Lè ou wè yon moun bèl, moun ki sot fè konstriksyon yo, se vre yo gen rad sal sou yo, men y ap fè kòb. Y ap fè kòb. Depi yo antre lakay yo, yo benyen, yo mete rad konstriksyon yon kote apa, gade se yon lòt moun li ye. Ok? Retire konplèks sa, mete l de kote. Mete diplòm yo de kote. Nan moman an se lajan pou wè. Pa wè diplòm, pa wè konplèks. Ok? Pa wè pwofesè, pa wè elèv. Moun sa yo èske yo ba ou lè w pa gen? Ou bezwen, sa w kè di moun k ap gade w. Ou bezwen, e bezwen w bezwen. Legalman, pozitivman, ok, an nou wè a travay, a fè biznis, pou n pa fè kòb fasil. Fè kòb, ou fè kòb nan di, ou travay, se kòb sa, gade, w ap tèt frèt lè w kouche lakay ou. Moun k ap fè kòb fasil yo, sa se yo menm. But ou wè pou fè kòb difisil pou sòti, pou kite lakay ou pou al travay, e pa sou do rete bagay, ou nan telefòn ou epi ou scam, ou fè kòb non. Ou wè pou al travay, oubyen ou fè biznis, ou mete moun ap travay pou ou, fè biznis pou antre. Ok, guys, e travay li ye, pa gen wout pa bwa. M ap salye yon lòt fwa, Jolo bèl gason. M ap salye an nèg pate a, ki se de modèl pou sosyete ayisyèn nou an k ap travay nan lari a. Sa k ap fè manje, jèn k ap fè manje yo, jèn fi, jèn gason, k ap fè biznis nan lari a, k ap vann bwason, k ap vann manje, k ap vann rad, chapo ba. Moun sa yo, nou pa kè de yo.